Ok, m ta pran koze. Eh, ban m di w non. 10 dola m gen nan men m la. Yo sot kenbe la, yo pran 3 dola ladan yo, vòlè, vòlè, vòlè. Se pou sa w fè tout bri sa a? Oh, m gen kòb mwen, yo pran 3 dola nan 10 dola m wi. Vòlè sou moun, vòlè. Ay, ki gang ti gason gen la pral anmwe, anmwe, anmwe. Vòlè. Oh, oh. W ap rete kè moun menn, oh, oh. Ap rete kè moun. Ebyen yo rete kè m, yo pran 3 dola nan 10 dola. Non, w fè m sezi, m panse w pwoblèm pi grav. Vin fè m kanpe lò pakèt bann foumi la epi w ap vin di m konsa w pase bagay. Ban m tripotay. Ebyen mwen te kanpe la. Wè moun ap bagay, w ap remèt mwen 10 dola. Bon, m kanpe m te vòlè l. Ou fè m kanpe lò pakèt bann foumi kounya w ap vin pale. Èske mwen ki te mete w la, w ap rele anmwe, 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 ou pa konn sa w genyen, oh 10 dola w genyen, ou pran 3 dola, yo te mèt te pran tout, se pou mwen. Anmwe ou pa t ap vin fè anyen, ou pa t ka ap vin foure bouch ou nan bagay moun. Oh, m pa ka pase nan wout la, w ap rele anmwe, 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 kòm se yon pwoblèm ti gason an genyen. M panse e 10 dola w t ap remèt mwen oubyen w ap ban m 15 goud la yo pran nan 10 dola. Gade yon tenten mesye. Bann kabrit. Kabrit, kabrit. Tande non, vini m pale w, m wè w ap kouri tankou moun fou. Sa yo fè m, w ap ban m manje? Ah, pouse ti gason pale la twòp. Men mwen lè fini di m yon bagay ki bon, ki pou mache nan zantray mwen. Enben bat mwen w fini non. M ap tande w pale. M nève la. Kote w te jwenn li? Kòb mwen l ye? Oh oh, sa w ye menm? FBI ou ye? W ap vin poze m kesyon an. Enben sa k pase? M ap pale avè w, w ap fè tout bri sa nan tèt mwen la. W ap bat mwen. Fini tou vin avèk yon pakèt bann ti zansèt la k ap plede mache sou m ap satiyèt mwen la. W ap vin pale la. Men sa yo di w m ye. M ap pale avè w, ou bese vwa w sou mwen. An pasan, a kiyès w ap viv? Kisa? A kiyès w ap viv? Ak tèt mwen m ap viv. Kòman ak tèt w ap viv la? Ak tèt mwen? Ou pa wè e tèt mwen epi mwen menm ou wè? Kòmsi ou pa gen yon paran? Paske m wè w ap kouri tankou moun fou la wi. Mwen paran tèt mwen. Ki kote w rete menm? Nan lari a. Kòman nan lari a? E madanm gade, ou wè m sòti andeyò? Yo deja fè m nève, yo di m konsa Pòtoprens se bèl kote, moun ap manje, w ap bwè epi kòb atè. Kounye a yo fè m kite andeyò, kite ti kabrit, kite ti bèf vini isi, kounye a m pa wè anyen. Se fatra avèk labou mwen wè nan Pòtoprens, kounye a y ap vin nève m nan ankò, yo fin vòlè kòb mwen la epi w ap nève m ankò. Ebyen ok, ann kite sa. M pap nève w plis. Kòm ou te nan lari a w rete, èske sa ap deranje w si m ba w yon andwa pou dòmi? Ki andwa sa? Sa k rele andwa a? Si m ba w kay pou rete. Enben mèsi, ban mwen l. Konsa ou montre w pale a moun menm? Enben, sa w gen konsa yo montre w pale a moun tou, ou pa menm konn moun menm epi w vin poze m kesyon kounye a m di w ban mwen l w ap vin pale la. Enben paske m wè w se yon jèn ou ye m ka ede w, w ap kouri tankou yon gwo moun. Enben si w ap ede m, ede m. Enben w pale la twòp. Desann vwa w sou mwen. Enben m ap tande w wi. Se mwen menm avèk 2 pitit fi m ki nan yon kay avèk mari m. Wi. Dayè se yon gwo kay li ye m pa gen pwoblèm pou m pran w pou m mete lakay mwen. Wi. A yon sèl kondisyon, fòk ou ede m fè travay nan kay la. Ede w fè travay? Ki travay m pral ede w fè? M pa konnen, tankou lè m ap antre lakay mwen ou ka ouvè pòt la. A, e bagay sa yo m ka fè. M ka fè m ouvri pòt la pou ou, m pral nan twalèt, m ouvri pòt twalèt la. Tout bagay. Ebyen ok. Dwèt ou pa long? Oh, sèl sa wi m pa renmen fè. M pa pran dwèt epi ou mande m sèl dwèt? Gade, men, e sèl sa ki long. Ok, m wè. Pa pale anpil sa yo, ann ale pou al montre w kay la. Enben ok. Ebyen ann ale. La ou pa konn banm foumi anmède moun. E Balou, Balou, a w ap fè enteresan. Dat m ap mande w renmen epi w ap fè stipid, fè kabrit, gad kounya yo mete w deyò. W ap fè makak. Wè tout lè w t ap koze avè m nan m pa t menm vle menm kounya m vle renmen avè w w ap fè makak. Kiyès? Kiyès ou t ap koze avè la? Ou pa t konnen m pa t fasil lè w t ap koze a. Sa l ye la? Hein? Gade kounya m ap byen pase m gon bèl kay la baz. Gon bèl kay m te menm, hein? Ki bèl kay li ye? Ki bèl kay? Gon bèl kay sèl mwen menm avèk chen yo kap viv ladan wi. Men m tap menm mete w menm kote avèm. Ou tap mete m menm kote ak Hawa. Wi. Ou tap mete m menm kote avèw. Wap wap mache anba fèy. Ey konprann ou. Konprann ou. Ey pa lonje bwòs dan w nan figi m. Ey pa lonje dwèt nan figi m. Ey pa lonje oh. Oh kisa? Sa di w mwen renmen. renmen w ap fè malgre yo mete w deyò. Bon, kounye a w pa menm gen kote pou dòmi. Kounye a Bondye fè m pa nan lari ankò. M gen kay m ap dòmi. Ah, m byen anvi bo l la, wè jan l ap apwoche sou mwen. Vini cheri. Eh, li vle, li vle, ou vle m wi. Vini, vini. Ka tou fè womans la. Eh? Ah, fè makak, fè stipid. N ap byen fè w pipi klè la. Eh? Ah, bon m gen jilbris pou m manje, ou gade, eh, gade kalite berejèn. Ah, gade ti bout bagay ou. Eh? Gade pye dan m. Vini, vini cheri, m gen kay. Wè w ap dòmi nan lari. Kiyès k ap dòmi nan lari? Ou renmen, men yo mete w deyò. Kiyès k ap dòmi nan lari a? Kiyès? Wè, l ap sekwe m. Paske m je t'aime wi ki fè m pa fè w anyen. Vini, vini cheri. Ah, ou pa wont? Bon, yo mete w deyò, ou pa menm gen kote pou dòmi. Eh, gade, gad jan bouch ou blanch. W ap fè makak, fè stipid. Eh? Eh, vin, vini ankò, e pou te souke m talè a. Talè w t ap mache anba bouch mwen, w pa t souke m, e pou te souke m, m te jwenn avè w. Kabrit. Eh, ou pa menm bèl fanm menm. Dat w ap mande m renmen, m pa vle menm reponn ou menm. Ou nan vin fè makak. Ou pa wont, e ou k ap mache dèyè m wi, kabrit. M te renmen w? W ap koze avè m lontan, m pa menm vle renmen avè w. W ap fè makak. Kabrit! Kote m ta pral avè w? M gen sèso pou m mete w. Ya panse m pa t panse avè w non, bebe. Wi, pa t panse. Mwen m ap rele w, m ap ekri w, ou pa ou li mesaj la, ou pa pran apèl mwen. Cheri, e sa k te pase a? Sa k te pase kisa? Mwen menm pa afekte ou menm w afekte. Pa fè m bagay konsa. Sa yo. Dat nou pa wè, jodi a nou wè, nou ta sipoze chita n ap pale, fè gwo dyalòg bebe. Ok, mon cheri. Met pye w sou mwen cheri. Oh! Poukisa la? Ou konn ti bagay sa koupe. Chita sou mwen. Cheri, m kwè nou pa ka nan konplo, nou pa ka fache vre. M pa konprann. Se paske w konn bout mwen ki fè w ka fè m tout bagay. Ou te manke m cheri. M pa t manke w. Ou konn pran swen m, ou pa pran swen m ankò cheri. Kounya la ou pral koupe cheve a, kounya lè m ap fè bagay avè w, m ap fè kenbe sa. Eh, Natalia, pale w, pale w, pale w. Apre! Apre! Natalia, men nou pale avèk Eh, ou te kenbe m nan kou, eh, ou te kenbe m, kabrit. Pale w, pale w. Hey, Ou pa fè m bagay konsa. Kote w pale avèk komedyen sa la? Lakay la ye bebe, lakay la ye bebe. Natalia, kite misye pale w, pale w. Sa w pral di avè l menm? Vini pran pawòl. Deplase bebe rete. Deplase, deplase. Gadon w pa fè m bagay konsa. Deplase. Vini di w tout pawòl w ap fè. Fè makak la kabrit. Cheri m pa di w se lakay la manman m wè moun nan li mete l m pa wè li mete l. Ti mesye sa Alo men. Al jwenn li non, al jwenn li, li ka byen bezwen w. Sa w genyen? Alo. Ey, sa w konnen m gen pou m di w la. Wè ti dam, wi cheve, ti dam wouj cheve koupe a. Manman baz, manman baz, manman baz. M tande avèk Zaro ye kounya. Ki kaka manzè ap repete m la? Oh. Ki tenten w ap vin di m la? Kòman sa? Pa Zaro m ye kounya. Bon e sa l di mwen di w yon bagay ou konnen m ka pa manti. M renmen m dayè. A kiyès m ye kounya? A Zaro. M pral nan bouda misye, m pral mete pou misye. Ki misye? Misye pa manke pa frekan. Li anvi posede fanm chè. Epi Zaro gen lajan pou l okipe. Li wè mwen, li wè mwen kareman. Li pale, li di oh Natalia, Natalia, ou pou bagay pou li di konsa oh. A ti dam cheve tèt koupe a m di manti li pap janm konba li di wi avèl li ye. Mesye ou kwè sa yo ka kenbe konba? M pral pou misye pa bezwen ok. Ou pa pou mwen. Ou wè pandan m nan wout la la map tou pati nan moman misye men. Leve mwen leve leve. Kisa wap mache di sou mwen la? Mache kredi nan men. Mache kredi, wap mache nan men nan tout kote ou pase wap di w se madanm ou. Kòman madanm ou? Pa konn nimewo pye w menm. Dyòlè wap fè, dyòlè, dyòlè, wap vin fè makak, fè stipid, fè kabrit, dyòlè wap fè. Kòman dyòlè map fè a? Sa map fè? dòmi dèyè, w ap vin fè makak. Ou te konn marye lakay li, lakay atis Natalia, kounya la w bezwen se mwen pou ta al frekante. Ou wè ki nèg m frekante, nèg chè wi, nèg ki gen lajan. Eh, frekan! Pandan w ap koze avè m nan dòmi, e ap pote pòm pou mwen, pote flè, e mwen k ap refize yo, m pa fasil. Mwen menm pa fasil, w ap fè makak. Eh, e ou k ap koze avè m, kite m dòmi. M ap dòmi epi w ap koze avè m, w ap fè chen nan pye m. Epi, e mwen t pa vle renmen avè w wi. Hein? E mwen t pa vle renmen avè w, w ap fè makak. M pa fasil. Ou pa mache byen di nan zòn nan w ap drive m. W ap fè makak. Epi tou sispann lonmen non m tande. Lou sispann lonmen non m ok. Sispann lonmen non m. Ah, epi kenbe kòlèt mwen. Epi te kenbe, epi te kenbe kòlèt mwen. Epi te kenbe l ankò. Men mwen t ap ban nou sèvis la. Dat w ap koze avè m m pa vle renmen avè w. W ap fè makak. Di m byen. Panse avè m ni pa lonmen non m nan kyòl. Aprè de jodi, jou m tande w ap lonmen, m ap tou mache a manchèt m a kouto m koupe kou, tande m retire w sou tè a nèt. Ey, moun ki konn koupe kou e ou menm yo rele? Sa la, ap sot egi, fè makak, hein? Ale, tande pito si m rete la pou m pa fè w mal. Ah, yo te mèt ban m kòm degi, m pa bezwen w. Kabrit, an m pral fè avè w. Kaka chen, kote m pral avè w? Pou ka mache di nan tout zòn non drive m. Epi m te byen renmen l wi, l ap fè makak.